Ok, bon, comment vous ye? Se Eli, vous wè kote je suis là. Maintenant, je suis dans le airport. Je vais aller en Europe. Ok. Je te live sou Instagram, mais maintenant je moute sou live sou Facebook paske mes fans, mes supporters en Facebook oblije konnen ke je suis pral en Europe aussi. Tu konprann mwen? So, ouais, so mon avion va venir à 10 heures. Non, mon avion va quitter là. Mon avion va quitter Boston à 10 heures. Epi, ouais. Hi, kòman vous ye? Ouais, Eli li ye. Bon, m live wi mwen menm, mwen live wi mwen menm. Eli li ye. Ouais. Se fan, that's fan love right here. That's fan love. Ouais, Eli li ye. Poze, comment tu es? Je vais bien pour vous. M poze, m poze. Bonjour les enfants. Comment tu es? Tu es bien, tu es bien, tu es bien. Tu parles français beaucoup? Bien sûr, bien sûr, on est en France, on parle beaucoup français. Ok, sa l ye. Je suis à Paris. Fransè melanje w yo. Non, fò ta fè yon konvèsasyon avè m. Tu parles français, toi? Non, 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 je parle pas français, monsieur. Sa k fè tu parles pas français an? Paske kreyòl la rèd. Bye guys. Ok, bye. Wè, wè, wè. One love li ye. Ok, poze, poze. I know, right? Ok, ok, poze, poze. Wow. Respè baz, one love li ye. Wè, poze. Wow, wow, wow. M poze. M poze nan airport lan la. Nou wè kalite love fan yo gen. That's crazy. Gad kote m poze m yon ti corner la. Epi fan yo parèt. Yeah, that's real love right here. Yo te anpil tou, wi. Yo te anpil. M regrèt m pa t pran nimewo youn nan yo paske se pou Air France yo travay. So sa vle di, lè m ap vole an Frans konsa, m te ka gon discount. Mwen y ap tounen la, m pa konn sa k gen avè yo, yo genlè ap pran foto. Wè, n ap fè foto? Ok. E sa l ye. Let me take a video first. Ok, y ap fè foto. Men love yo, mezanmi. Wait, that's a video. Snapchat. That's a Snapchat. Yo, Eli nan zòn nan. Yes, say Boston hi. li ye. W ap kenbe live lan mwen? Ok, wè, wè, wè. Hey guys, make sure you guys go. Never mind. Stop. I ain't got no. Nou te back, nou te Okay. Don't go like that, girl. Don't go like that. I forgot. I was like this in front of the camera. Don't go like that. Take a picture. Oh my God. I'm gonna take a picture for Oh, you you gonna take guys. the picture? Yeah. They take it with my camera. I have a nice camera. Oh my God, pa parèt non, gad on. Make sure with my badge, you make my face. Oh, yeah, my badge. Oh, yeah. Bale badge la. Hey guys, we're having so much fun. Men m ap tonbe. Can you be quiet? Damn. Bare, mo bare. Oh, I'm already here, honey. Eli, gad poste Eli. Pran nimewo telefòn nan. Yeah, we already have the phone number. Damn, you wanna be gonna famous? Freak when I told him I met Eli. He's gonna be like, you lie. That's why I need the picture to prove it to him. We some the fan, okay? It's not even. Okay, mwen wè, wi. My forehead looks so big though. Oh my God. She forget where she is. Oh, bala blurry. What's blurry? Oh, Jefferson's phone be taking us some cute pictures. Mesye a fè kòlè, li di konsa, kote moun fou sa ou soti la, ou pèmèt y ale, vle li ale. And we don't care. Eli, oh. Kote Eli? Eli, can you... Eli, look. Hold on, give me a minute. But don't be taking a snapshot and then you don't even look at us on Snapchat like that. Non, m ap bezwen Snapchat nou. E fè fès nou travay. Don't do us like that. Eli la va jwe menm, non. Oh, someone says stop. N ap voye. Oh, gade. Wait. I told you I'm gonna send them to you. That's why I don't use Non, gade, ou pa bezwen okipe moun yo, moun yo e konsa. Yon moun ki di konsa, stop making noise at the airport for Cora. Non, non, moun yo e konsa, gen tout kalite moun, gen haters, gen tout saloprez la. But I mean, we having some fun. You guys should be so happy, like, It's just like, kontan nou kontan. Bèl kreyati. Se paske n ap fouye nou jwenn yon bagay, fòk gade nou. Oh, m pa ta ka live sou Facebook. Ah bon, maintenant je suis dans le avion. Je pral pran vòl la. Bon, mwen, je gentan dans le air, wi, sa m ap di la. Bon, wi, je pa t dòmi depi yè swa paske je te vle dòmi dans le avion paske tu konnen le avion est 6 heures, 7 heures de temps from Boston. Tu konprann mwen? So, je pral dòmi, so je p ap gentan fè anpil videyo dans le avion, dans le avion. So, mwen, bon, regard tenten, mwen, je renmen gade yon ti bagay anvan ke je dòmi. So, men tenten, yo gen tenten nan avyon an. Je va regarder des tenten. Tu konprann sa m di w lan? But, wi, se konsa bagay yo ye. Bon, ou gentan wè la, je gentan dòmi deja. Bon, montre nou map lan. Sa se la terre. La terre est ronde comme une boule. Elle a 55 kilomètres de tour. Tu konprann mwen? Nou chanje ti bagay sa yo. Wi. So, gade pou wè la, w ap wè la ke m gentan an Ewòp. Si w ap gad map lan. E map la m boulvèse. M sot byen lwen pou m vin jis an Frans pou yon plimen. Mezanmi, hello world. Ann gade, ann gade. Epi wè la, se zèl avyon an nan syèl la. Ou konprann sa m di w lan? Wè, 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 se yon bagay konsa l ye. Bebe sa k dèyè do m nan menm, li sipoze fèmen dan l wi, but, wè. Zòrèy mwen kòmanse grate m depi wè avyon an pral ateri, zòrèy mwen kòmanse fè m mal. M pa konn si gen lòt moun ki konsa non, but mon oreille me fait mal. Wi, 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 ah, mezanmi. Wouch, li fè m mal, li fè m mal. Anmwey! Anmwey! Wè, nou wè zèl avyon an, avyon ap desann, nou fèk ap ateri dans le pays de le Macron de mission. Ok, nou fèk ap ateri dans le pays. Depi w wè yo voye tèks sa nan telefòn mwen an, bagay sa, ou gentan wè yo di ke mwen welcome to Paris, welcome to France, welcome to le pays de le Paris. Yo, salopreux, viens que je te parle. So earlier I told you guys I was coming to Europe, and you know, I just landed. I'm just making this short video to let you guys know that I landed, you know, in the name of Jesus. Par le nom de Jésus, je suis arrivé en France. Et bon, m di nou, bon, laisse-moi montrer nou kijan cuisinière salopreuse mwen an, ki di bebe li genyen an pou mwen li an, kijan l akeyi m, paske m te hire l, m te anboche saloprez la ankò. But m pa peye saloprez la ankò non, paske ti konnen je gon pitit a saloprez la kounye an. So let me show you guys. You see? This is what I'm gonna be eating. Okay? Avocado, zaboka, bannann peze, wè, diri blan, white rice, sòs pwa, wè, vyann, quelle viande c'est? Kabrit. Vyann kabrit, goat meat, yon pakèt bèl bagay. Bon, saloprez, est-ce que tu te me chonje? Qu'est-ce que ça veut dire? Ça, est-ce que tu te me miss? Est-ce que je te manque? Ouh là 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 là. Est-ce que tu m'as manqué? Oui, oui, est-ce que je te manque? Oui, oui, surtout ton fils, quand même. Ok, ok. Et mon fils est là, talè, je vais montrer nou mon fils plus tard. Tu konprann mwen? But mon fils, quand je vais montrer li, monsieur, fils m poko still konnen si se pou mwen, non? Vre? So, Arrête, on a fait les tests, tu sais très bien que c'est ton fils. Mais on doit faire un autre test. Non, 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 non. But anyways, de toute façon, je arrivé en bien, and m pral byen manje. M pa kwè m ap plimen saloprez la ankò, paske je pa vle al fè yon lòt pitit avèk toi ankò. Tu konprann sa m di w lan? Pourquoi? Paske, oh, il y a beaucoup de responsabilités avec les timoun. Oh, mezanmi. But anyways, de toute façon, m pral byen manje. Malerezman, je pa ka plimen paske je pa vle fè pitit. So, je ap jis bat laponyèt an fransè avèk yon pen bagèt nan men m. M di nou sa deja. Anyways, de toute façon, je bien arrivé. Bon appétit, Eli. Ouais, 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 merci, merci. Parce que vous connaissez, c'est en Amérique que j'habite. Quand je en Amérique, lè fanm konn ap plimen an Amerika, yo pa fè kalite manje sa yo pou mwen. Tu konprann sa m di w lan? Lè fanm an Amerika, sèl sa yo konn fè, se woule bòz. E mwen menm m pa fimen bòz. Ou konprann mwen? Se sèl sa yo fè, se woule bòz, fimen, bagay mwen, mwen m pa fimen. Tu konprann mwen? So, e sa k fè m plis renmen vin an Frans ke mwen rete an Amerika, ok? But anyways, thank you guys. Stay tuned. M pral moutre nou anpil bagay. Anyways, de toute façon, Eli li ye, Eli l ap toujou ye. Mwah. Mèsi paske nou gad videyo an. Epi pa bliye abone sou chanèl mwen an, kote nou wè l make subscribe lan, make sure ke nou al subscribe sou chanèl mwen an. E lè w fin subscribe, w ap wè ti klòch la parèt, m kwè ti klòch bagay ki fèt kòm se yon klòch lan, klike sou li pou chak tan m poste yon videyo pou YouTube ka di w baw, Eli lage yon videyo pou pa janm rate videyo Eli yo. Ou konprann sa m di w lan? Eli li ye, Eli l ap toujou ye. Nou konn bagay yo deja.